Bonjou, bonswa entènèt. Kòman nou ye? Mwen se Jean Utile, paj Facebook mwen se Repons Kòmantè. Jodi a nou fè videyo sa nan objektif pou nou enfòme w ke, ebyen semèn sa ki pral rantre a la, ebyen lari a pral vrèman grav pou Ayisyen k ap sikile an Repiblik Dominikèn ilegalman. Nou konnen ke Loni te fè yon apèl avèk prezidan dominiken an ki se Luis Abinader, Anbyen pou li fè yon ti sispann nan depòtasyon ke l ap fè chak jou yo, anben prezidan li menm li te reponn, li di ke depòtasyon yo ap kontinye, non sèlman depòtasyon yo ap kontinye, enben y ap ogmante fòs imigrasyon an. Enben nou di semèn sa ki pral antre a, ou menm k ap sikile ilegalman, fè pridan, fè pridan, e ou menm ki gen paspò viza nan men w, tcheke paspò w epi mete dokiman w ajou dekwa pou w ka pa gen pwoblèm avèk sa yo rele imigrasyon. Paske imigrasyon an Repiblik Dominikèn pa nan jwèt avèk Ayisyen. Paske la majorite imigrasyon ki an Repiblik Dominikèn se plis pou Ayisyen ke yo ye. Pa bliye se te frè w Jean Utile, paj Facebook la se Repons Kòmantè. Pa bliye abòne, pataje epi like. Lè w fè sa, ou fè ti kè nou bat trè fò. Ciao, bye, I love you.